Si yon moun te fè w yon bagay, mete ego de kote pou viv avè l. Pa kite rankin ak ilizyon anvayi w sinon, w ap nan kontak moun sa chak jou. Pa kite ògèy fè rezon w pase pou koupab, depi w santi w antò, se just koube w epi mande padon. Pafwa sa w konn jete pou pa bon, konn trezò pou yon lòt. Aplodi moun k ap fè efò, ankouraje moun ki febli, bay konpliman ak sa ki merite l. Bay lanmou ak tout moun, pa foure bouch ou nan sa k pa regade w. Eseye aplike ti kras sa yo nan chak bagay sa yo, w ap wè kijan lavi w ap chanje, lavi w ap senp. Sispann fè moun ki bliye w santi w egziste. M garanti w depi l pa vle w ankò, menm si w ta fè tout sa k nan mond lan pou atire atansyon l, nan tèt pa l se teyat w ap fè. Aprann renmen tèt ou yon ti kras, e w ap fini pa avanse paske mond lan just twò kout pou w ap jwe san w pa gen espwa genyen yon jou. Ou dwe fè sakrifis pou yon moun ki p ap ret fokis sou yon grenn erè ou fè pou l kite w, men k ap raple l de tout byen ou te pote nan lavi l. Ou wè depi w gen sipò moun ki avè w lan, pa gen anyen ou p ap ka akonpli nan vi w. Pran bon moun, pa fè foli pou bèl moun. Lè w jwenn moun pa w la, moun ki nan sans ou an, ou pa bezwen fòse anyen pou w wè ke moun sa vle w tout bon. Depi w wè w nan yon relasyon e ke se nan ensètitid w ap viv, se poko janm moun pa w la sa tande. Paske lè w jwenn moun pa w la, w ap santi w stab, w ap santi w asire. Paske nan vi sa, gen moun k ap kòmanse avè w, ki ap lage w nan wout, e gen moun k ap pran w nan wout pou l rive avè w. Pa janm aji mal akoz yon lòt te brize kè w, pou di w p ap bay yon lòt moun chans li. Jida te trayi Jezi, men Jezi te toujou kwè nan rès apot yo. Toujou mete w ka viv nenpòt sa k ta rive w pou w pa soufri plis, pou w ka soufri mwens.